Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il ap prezante w Chimen Danje. Dina, Dina, vini, vini, vin gade. Lolo voye yon voice. Sa w di m la? Mezanmi, sa k t pase la? Men mwen, men mwen, Jackie, men mwen. Ale, fè vit, voice. Fè vit, download. Vit, vit. Woy! Mezanmi, m ap kache nou, m ap mouri. M ap mouri, Bondye, Bondye, sove nou non. Jackie! Wouch, Jackie, bato a pran dlo. Bato a pran dlo. Chimen Danje, yon feyton radyofonik reyalize nan objektif pou sove lavi imigran ki chwazi move chimen pou antre ilegalman Ozetazini. Chimen Danje, epizòd 8. Zafè vwayaj an kachèt sa a pa sèlman lage anpil moun nan traka ak touman, men li trennen dèyè l tou dlo nan je, konprès sou tèt ak kòd nan ren kay anpil fanmi prensipalman nan peyi Dayiti. Se nan menm kad figi sa a, nouvèl nofraj ki fenk tonbe nan medya yo, espesyalman emisyon Nouvèl Verite sou Radyo Bousòl, ravaje zantray popilasyon Dèyèfò, zòn Leyogàn. Anpil fanmi te an dèy. Anpil konpatriyòt, anpil tijèn disparèt nan yon nofraj tèrib nan lamè Karayib la. Yon veritab gaspiyaj kretyen vivan, tijèn plen enèji ak avni ki al fini nan vant reken ak lòt vye bèt sovaj. À Radio Boussole, il est 11 heures. Yon lòt fwa, oditè, oditris ak entènot Radyo Bousòl, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan devlopman enfòmasyon yo. Se ak yon nouvèl tris n ap demare jounal la pou nou di yon ti bato ki t ap pote plis pase yon senkantèn Ayisyen, pami yo anpil jèn ki soti nan Lewogàn, chavire nan lanmè Karayib la pandan l t ap eseye antre an kachèt nan peyi Etazini. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn sal nouvèl Radyo Bousòl, ti bato sa a te twò chaje, li te nan move eta e li pa t adapte pou yon vwayaj konsa. Sa fè nou sonje anpil lòt trajedi menm jan an, kote lanmè Karayib la tounen yon simityè pou Ayisyen ki swaf yon lavi miyò. Fòk nou di jiska kounya, otorite maritim yo poko konfime kantite moun ki sove, men se tout yon kominote k ap kriye disparisyon pitit li yo. Nan yon virewon ekip sal nouvèl Radyo Bousòl te fè nan zòn Dèyè Fò nan Lewogàn, nou te rive kolekte temwanyaj kèk paran viktim yo ki te parèt enkonsolab. Se ka pou Janèt ki pèdi 2 pitit gason li ki te nan bato a. Li t ap pale konsa nan mikwo jounalis nou, nou envite w koute l. M pa ka kwè sa k rive a non. M te di timoun yo pa ale. Men sa yo te di m, manman, pa gen lavi isit la ankò non. Se mouri m ap mouri si m rete. Yo ale san gade dèyè. M pa p wè pitit mwen ankò non. M pa p wè yo ankò non. Sèlman de a m te gen. Kisa m ap fè? Èske m ap kapab? M pa kwè m ap kapab. M p ap kapab. M pa kwè non. M pa kwè m ap kapab. Mwen santi se zantray mwen k ap rache. Sou bò pa l, Mesye Dorival, ki li menm pèdi tou yon sèl pitit li te genyen, ajoute pou l di se zantray li k ap dechire, puiske se sèl pitit la ki te tout espwa li. Nou envite w koute Mesye Dorival, ki te toujou nan mikwo nou. Jounalis, pitit mwen mouri wi, mwen p ap janm wè l ankò. Si te gen travay nan peyi m, li pa t ap mouri non. Se zantray mwen k ap rache, se tèt fanmi an wi. Se tèt sèkèy fanmi an. O gason m, w ale vre. Pitit gason m, w ale tout bon. O, se lavi wi li te pral chache. Se konsa l ale. Se konsa pitit gason m nan ale. Konsa w ale vre. N ap sinyale, depi kèk ane, migrasyon ilegal tounen yon chimen doulè pou anpil fanmi ayisyen. Malgre danje a, anpil jenn kontinye riske lavi yo paske yo pa wè okenn lòt altènativ. Otorite lokal yo anonse yo deja louvri yon ankèt pou idantifye moun ki te òganize vwayaj sa a epi trennen yo devan lajistis. Daprè temwanyaj kèk abitan nan zòn dèyè fò ki pa t vle vwa yo anrejistre, gen yon gwo rezo raketè ak eskanmòtè ki espesyalize yo nan mete vwayaj sa yo sou pye. N ap fini pou n di, trajedi sa montre nesesite pou responsab yo nan Leta sispann sèvi ak pouvwa pou anrichi tèt yo, men pito pou mete politik ak resous peyi a o sèvis pèp ayisyen an, yon fason pou ede jèn yo rewè avni yo nan peyi a. Pandan l ap prezante senpati li bay paran viktim yo, Radyo Bousòl ap kontinye swiv dosye a epi pote plis detay pou oditè yo. Vwayaj klandesten, kèlkeswa wout ou pase, sou lanmè, anlè, atè, rele chimen danje, chimen malè. Konpatriyòt Lolo yo dlo nan je akòz nofraj yon vwalye nan lamè Karayib la ki pote ale lavi plis pase yon trantèn pasajè, fanm kou gason, timoun kou granmoun, ak yon pakèt lòt gadkòt ameriken ap chèche yo pa jwenn. Kantite moun ki sòti vivan yo piti anpil, anpil. Yo pa menm yon bon kenzèn. Pandansetan, Lolo ap kontinye fè eksperyans. L al bout nan fwontyè sid ki lye Panama ak Kosta Rika, zòn Rio Sereno. Lolo pral fè yon nouvèl klas ak de nouvèl eksperyans. Lolo ak lòt konpayon de wout yo pral oblije konfye lavi yo bay kòyòt yo, yon gwoup raketè ki fè tèt yo pase kòm espesyalis nan pran gwo sòm lajan nan men inosan epi pwomèt yo y ap fè yo rive Ozetazini. Ora ora zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mouin se Sigame. Mwen menm avèk Vamos, nou se spesyalis nan montre moun chimen pou ale Ozetazini. E pa gen manti nan sa! Nou mèt fè nou konfyans sou domèn sa. Sèlman, m swete nou gen bon ti mwayen nan men nou. Pa vre Vamos? Ha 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 ha! A wi, san mank! Sa fè anpil ane depi m ap fè wout sa. S on vye rat wi m ye nan domèn sa. Talè, nou pa gen chay? Kote chay nou? Kote valiz nou? Anbake, anbake met anlè! Mesye, mesye, panko, panko manyen. Nou pa bay kondisyon non. Nou pa kab chaje konsa. Omwens, ann pale. Di konbyen sèvis la ap koute. Pale pale w tande. Nan kèk minit la, w ap konnen konbyen kou rèd ap koute w. Ou genlè pa wè kote w ye a tou. Se sou Paso Canoas ou ye la. E pou w vle di m, yo pa t gentan di w tout bagay? Ou pa t gentan konnen? Enben oke. Apwoche, apwoche. Vini m esplike w. Ki nasyonalite w? Ou poukont ou? Ou gen timoun avè w? Ou gen chay? O mesye! Poukisa tout kesyon sa yo? Oke, mwen sot Ayiti, mwen gen kèk zanmi avè m, kèk peyizan m. Se yon bègwè ak ti valiz. Se sa m genyen, ak ti pringles mwen ak dlo m. M panse m klè? Gade gade! Ayisyen, 400 dola pou tèt ou. Si w gen chay, 150 dola pou chay yo. Epi, kenbe lòt lajan nan men w pou ka tcheke ak lapopo. Si w pa dakò, ret tann bakòp la k ap rive sou w nan yon bat je. E, nèg pè, sa vle di, Ayisyen gran pri? Tretman lòt nasyon yo diferan? A non. Sa se bon prejije l ye wi sè. Wi, prejije. E, w ap ka fè l an gwo pou nou silvouplè? E, 500 dola pou nou twa, ak tout chay yo. Ann pale. 500 dola? Sonsonn, ou toujou pi cho devan bann nan. W al kouri bay pri. Sa k di w e pri sa m t ap bay? W pa t ka bay 325? O o. Monte, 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 monte! Yo pran nou! Yon lòt kote, Tati Love t ap eseye ede fanmi an se vre, sepandan, jan sitiyasyon yo vin mangonmen an fè l tonbe nan fè mawonaj. Men Tati pa ka ret kache pou toutan. Li reziyen l, li pase Man Dodo yon apèl. Li t ap eseye fè divèsyon, bwose, makiye istwa Lolo yon fason pou soulaje fanmi an epi gade si l a sove tèt li nan dosye tèt chaje sa a. Love te fè gwo sezisman lè l aprann ke fanmi an okouran de prèske tout istwa pèlerinaj Lolo. Alo? Alo? O, m pa tande anyen non. Telefòn sa merite chanje. Se pou ti gason an degaje l pou voye yon telefòn pou mwen. Apa apèl la koupe? A, madanm sa toujou ap fè rèv. Lolo te di w li rive a pou l gentan voye ba ou telefòn nan. Pouki w pa priye pito? Hein? Kiyès ki sone a? Ki moun sa k sone a? Granmoun, demay sou chen mwen tande. M te pale avè w. Kilès ki rele a? M pa konnen. Alo? Alo? Yes. Oh, Love, kòman w ye sista? Syèl la pa bon ditou non. M pa konn si w tande m. Yes, m tande w sister. Ben nou anfòm wi dodo cheri. Kòman w santi vye kò a? Kòman pe Kiki ye? A pa tèt chaje a la, l ap fè degoutan, fè moun pale. Ou konnen, pwoblèm yo ap sakaje nou. Lòlò koupe apeti nou, koupe dòmi nan je nou. N ap priye, n ap tann Bondye. Sa w vle n fè? Ban m nouvèl ou non kòmè, sa w fè? Ou tande Lòlò? Nou anfòm wi sista. M te pale ak Lòlò, li di m tout bagay ok. Sof kèk ti pwoblèm, ou konnen, gen sa nan bagay yo. And, si w wè bèl chanm Lòlò, m a fè picture a voye montre w. Love, ou panse w ka maske m? Apa w p ap kite? Ahan, Love, ki fè? Lòlò panko rive toujou? Love, se nan chimen lanfè sa, chimen lanmò sa Lòlò ta pral pase? Menm lè yo kache m pi fò verite yo, paske ipokrit yo toujou gen yon ti chichi chichi anba chal y ap fè. Love, mwen te di fò m jwenn ak ou wi, pou m jwenn yon okazyon pou m repwoche w, paske w te ban m bèl espwa. Ou pa t di m si se nan tèt chaje sa yo w ta pral lage ti gason m nan. Bon Love, ban m di w yon bagay, si yon bagay rive sèl ti grenn pitit gason m nan, sa w pral di m, en? Sa w pral di m, Love? Ou si w ap ka kenbe konpa sa, kòmè? Humm. Mwen konprann sa w ap travèse, sè m. Ou menm ak frè Kiki, mwen pataje doulè fanmi an. Mwen regrèt se konsa vwayaj la ap dewoule pou Lolo. Se pa sa nou te swete. But, ann pa kite sa boulvèse nou twòp. Ann rete pozitif, Lolo ap rive jwenn mwen kanmenm. Mwen kwè sa. Pa kite vye santiman kòlè anpare w sè m. Fè w ap di m nenpòt bagay. Gade n ap pale byen pwòp. Bridsoukou, ou vire dyalòg la an zigzani. Ou pran bagay la fè l tounen yon katastwòf. Non, non! Sa pa fè m plezi ditou, ditou, ditou. Ou wè sista, ou gentan gate san m la. Hunhun, pa di m. Ok, kounya se ou k move so, se ou k fache, se ou k deranje, se ou ki gen pitit anba raje, se ou ki gen pitit ki an danje, se ou kounya zantray ap rache, donk se ou ki pèdi pa vre? Love, mwen jwe avè w wi. Love pa fè sòt ou a lespri m tande. Bon yon fwa se konsa wap pale, degaje w banm pitit mwen. Man Dodo, Man Dodo, Man Dodo, Man Dodo, please, please Man Dodo, why wap fè m sa? Ooh, twòp pou mwen, twòp pou mwen. Ooh, m santi m pa byen, m santi m pa byen, m santi m pa byen. Ooh, help me, help me. Alo, alo, alo love, mezanmi, mezanmi, piga madanm la al mouri sou kont mwen non. Kay kiyès Lolo prale lè l rive? Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il sot prezante w Chimen Danje. Senarist, Jean Saïdel Saint-Il ak Gerline Jean-Claude. Naratè, Sony Lamarre Joseph. Nan wòl Lolo, Jean Saïdel Saint-Il. Sarah, Naomi Leconte. Nan wòl Sigame ak Vamos, Joe ak Elvens. Sonsonn, Benito Cétout. Mandodo, Gerline Jean-Claude. Pè Kiki, Amos Hyacinthe. Tati Love, Jenny Cassandra Estinville. Manman Viktim, Cheslène Clotaire. Papa Viktim, Réginald Elien. Nan wòl prezantatè jounal, Jérôme Jean Winter. Ak patisipasyon Nostali, Aldoph ak Carl Henry Jean. Prise de son, montaj, miksaj, Amos Hyacinthe ak Benito Cétout. Mizik, Kenz Jerlensky Saint-Il. Reyalizasyon, Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il.